wi, bon, dapre li monte. Wi, m konnen solo, solo. A solo, ou son solo vre. Tèt chaje. Ou wè, tèlman m pa gen tan, ou wè tan w bagay, ou wè tan w piscine, ou wè fatra. Santi kale bèt ou, madanm. Wi, m konnen sa, ou pral pwòpte l pou mwen nèt. Depi kounye a, kòmanse pwòpte, kòmanse bale la. Paske m pa gen tan menm. Ou wè tout kote yo sal. Ak bagay sa yo pou m netwaye. Men bale a, e sa k fè m te di w pral yon koze. Non, m ap fin bale sa yo, men fòk m retire fatra sa yo. Wi, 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 men bagay sa yo pou m fè pou ranmase bagay yo. Bay misye yon apèl non men. Bay misye kout bra sa mesye menm poko konn sa kap fèt la menm. Sa pa di anyen la Yo, yo, Izi boy men sa kap fèt la papa? Ah, men m poze m yon ti kote la wi men, sa w ap fè men? Ah men rive sou mwen non frè. Ya. Degaje w men, m ap tann ou. Ti mizik k ap fèt pou m la wi. Ya, m ap tann ou, degaje w frè. Bluetooth mode. Izi boy, oh, gen la tchou. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? M pa kontwòl ou menm non frè. Ti mizik m t ap fè la, m t ap distrè m. Ah, w ap byen distrè w la, monchè. Ou konnen menm. Wè men. Sa k ap fèt menn? Bon, e m pa janm wè w menn. Hein? Ah monchè, ou konnen nèg pa gen tan a bay, bay polis sa menn, nèg pa gen tan. Bon, menm pou madanm mwen m pa gen tan la non menn. Akoz bay polis sa menn. Ya, bon jodi a m pa al travay non menn, la vle di sou yon ti teren basket la m kanpe la menn, m ap pale avèk yon moun la. Yo menn, fè yon ti koupe pou mwen la, m pral rele yon kòmandan menn. Dakò. Kòmanse pwòpte la nòmal. Travay w ap travay vin gason oh. An solo. Pou ki ta kòmanse gen yon ou poko ou fenk kare ou kòmanse pou ki ta plen. Oh. Ou gen pou rabote tout fatra nèt ki andedan bagay sa mete deyò wi. Se yon chans ou gen la wi. Ou wè m pran lari a m vin la avan lakay mwen avan pou travay. Ou wè m pa gen tan m ap vwayaje m tou pwòpte pwòpte bale pwòpte nèt. Sa m rele w la wi. Monchè, bras la enpòtan vre menn, men ou konnen menn, mwen Pipe ap fè fòkè nan bagay yo menn, e la ou deja konnen bagay la son bagay pou nou fè koko. Epi yo, m gentan santi, m gentan panse kòb la m pral jwenn la, lè mwen apèl la, ou pa tande m gentan di yo alamòd menn. Yo, mwen sa menn, lè bagay yo poko tonbe menn, kounya la oubli yo menn, fò nou fè lòt panse. Sa k gen menn, n ap tcheke yon lòt moun menn. N ap tcheke yon lòt moun, bay kèk moun menn, ou konnen ki toujou sou nou. Ou patnè, misye rele Vendji menn. Misye t ap pale avè m, li te bezwen moto menn. Non, sa se yon nèg ki toujou sou bras vre, papa. E Vendji menn. Sa k gen menn, n ap pull up sou misye menn. N ap pull up sou misye. Sa m ta fè menn? Bon m tou bay misye yon bri non menn. Bay misye yon bri, bay misye yon bri cho. Bon m tou gade mizik la menn, bay misye yon bri menn. Ou pa menm fèmen non, m tou fèmen bluetooth la sou pa menn. M di lakay konbyen mizè m ap pase la mezanmi. Fò m jwenn rezilta m kanmenm. Fò m jwenn rezilta kanmenm. Paske ou pa bezwen konnen mizè w pase pou yo alèz. Gade mizè. Pou 1500. Fò m jwenn rezilta m kanmenm. Ey, ey, fò ki ta plen w ap di konsa ou gade mizè pou 1500 goud. Kòb la twò piti. Pito m te kite w nan lari a ou t ap manje fatra. Ou flenk dwe m kòb mwen m vin travay tout kòb sa m ap ba ou. A pa Ayiti pou te ye. Pou te wè si yo t ap ban m 1500 goud pou ki t ap vin di w ap jwenn rezilta w. Ebyen se nòmal la ou pa jwenn rezilta w wi si w konn sa w ap fè a. Depi w konn sa w ap fè nan 1500 goud la, w ap travay la w ap jwenn rezilta w. On goud, de goud. Yon fwa m pale avè w, m di w ap plenyen gòm atè. l la. Kenbe bale a byen pou bale ban mwen. Enben lè m pa la kounye a konsa w pral bale la. Fò pwòpte sa la pwòp wi. Mwen pran do bale. Bay kòmandan Benito non papa, sa k pase misye menm? Misye tèlman aji mal. Yeah, men nou konnen nèg ap frape la ende men. Ou konprann? Yon ti poz m ap pran lakay mwen la menm, bon. M te lakay la, m annik rantre la nan teren baskèt la, epi m just m poze m, ou konprann? Se sa l ye menm. E, antouka, fè yon ti koube mwen pase gon kòmandan m ba la, m pral rele misye menm. Kòmandan Ti Black! Oh, men hey, sa k pase menm? Baz, nou pa gen tan. Hey! Ou konn sa m jere a, pa gen tan menm. Kòman bagay yo ye menm? Ande ou bay polis la tout vi w nèt menn, yo pa renmen w pa pase nan baz tcheke zanmi a, yo di polis pa konn zanmi moun, se vre menn. Hey! Pa menm madanm mwen ap plenn sa menm paske akoz m pa gen tan. Tèt chaje menn, monchè polis la mete w anfòm wi menn, m wè w presans nan. Wi bon nèt. Nòmal wi papa. Sexy nèt, sexy nèt. Sa k pase menm, kòman ye? Monchè, m ap pran sou telefòn m pa ka jwenn ou papa menn. Kòman sa se fè la? Fò m fè sa wi, bon m di w, e konsa m wè w met bale a, e konsa lè moun ap bale w met bale? E pa konsa pou kenbe bale a? Hein? Hein? Non fò m moutre w. Paske m ka toujou vin bale la epi se konsa e konsa w pap kite. M pa ta jwenn rezilta m fò m pap travay. Avan w te polis. Sa vle di relasyon mwen menm avè w pa gen anyen ki ka chanje. Ou konprann? Sa vle di si m tande yon bagay nan lari a, e kòman kyèl fò m chèche rejwenn ou pou m di w sa k ap fèt nan lari a. Antanke polis, ou konnen, si toutfwa e yon moun fè yon bagay nan lari a, w ap chèche arete moun nan. Jis pou al mete moun nan yon kote epi repoze. Men bandi pa gen sa, yo menm y ap chèche retire lavi w menm. Lari a vle pyeje m vle ou konprann sa. Jis lè w konn lè w ap sòti pou w fè kèk bagay pou konn kòman w ap sòti paske lari a gen anpil vye bagay k ap fèt ladan l la. Se pou veye m ap veye m a nèg yo paske nèg yo renmen fè atak sou polisye. E sa k fè depi m jwenn yon nèg Gen bagay k ap pèdi ou mal kanpe dja. Fanm ki pèdi yon moto la menm, sa fè mal menm, ti zanmi m genyen menm nèg yo pran moto nan men l la menm. E vre menm. Wi menm. Ou pa konn tout nèg sa yo baz. La, jwenn chill, it's boy, frè. Ah, men, pran plas sou la, men, nou konnen w te di nou bezwen. Ah, m ap pull up sou ou, monchè, m ap pull up sou ou, ende, monchè, poze, m ap rive sou ou, ende. M ap koupe, monchè, m ap rive sou ou. Ya. Prèske tonbe la wi mesye. Shit. Yo, fò m woule wi, m pa dwe rete antoutan la non men. Shit, si gon bras ki tonbe papa. Kèt men. So, fò m gade konpòtman yon fwa la papa. Sa ban mwen yon mouvman pou li. Men pou ta nèg yo, fò m ta jere bagay la anvan men. Kèt, paske m pa ka fè swit la pye men. La pa bon aprè a men. Shit, fò m rive Pòtoprens la anvan men. Kèt men, bòs la bon vre wi, paske bòs la pa bezwen bagay konsa men. So, fò m al kontan nèg yo wi men, fò m al kontan nèg yo, pou m ka rive sou bòs la, paske bòs la bon, bòs la bon, paske mouvman yo, bòs la ban m regle a, api a pa bon pou mwen menm. Non, li pa bon menm, kèt, sa bon, sa bon, sa bon. Monchè, m pa konn kot nèg yo baze, men jisteman m ka ba w kèk enfòmasyon. Talè, talè, talè. Paske se polis m ye, m pa ka konn tout bagay. Ou konn kote nèg yo baze nèt? Dirèkteman ou ka mete m alèz. Paske m gon aji mal la frè m. Jis pou gade kòman ou ka rejwenn nèg yo. Paske patnè e pa tè pa m ye menm. Misye malere menm, l ap travay menm, l achte ti moto l menm. Nèg yo pran moto a. Di m ki kote sèlman dja m ap rele yon ajimal, yon polisye. Konprann? E kòmandan Benito. Fò w konn kòmandan sa men. Wi, misye se nèg pa m osi byen. Ya. Ou wè misye men, misye tèlman aji mal nan lari a, menm mwen kè m ap sote pou misye. Enben sa, m konnen ou gen plis eksperyans ke misye, ou konprann? Lè w ap sòti ak misye, konsèy de pakou se ou pou pran sa an chaj. Ou konprann? E sitou. Paske nèg yo mechan, wi. Nèg yo mechan. E sitou m gon pakèt plent ki fèt la wi, paske m poko fin gade yo, genlè papye yo menm. Kanmenm bagay sa ka ladan. A vle di aswè a la pandan m gen ti tan, m pa pral travay, m ap fè tout aswè m pa pral travay, m pral revize pou m wè kòman pou m bay. Nèg sa yo pran moto mwen, m pa ta, pou Bondye pa ta aji pou mwen. E m p ap ba sa va. Moto m gen la, m te ka redi konsa. Sèl ti kote w kanpe la, plaw, plaw, plaw. Madam, kòm mwen se yon lè m p ap twò, kòm m pa kwè sòti tou. Ou mèt kite m la, m ap jere. Paske ou gentan montre m tout sa m sa gen lòt aktivite w ap jere. Men se pa ou menm ki pou di m deplase non. Fò m gade pou m wè kòman w ap travay. Non, m ap travay. M ap travay. W ap travay? Alò ou gentan vin kontwole m nan lakay mwen? Non, kòm. E pa pou vin di m madam Iwèl ap fè yon lè. Se mwen ki pou konnen, se mwen ki pou di w ki al fè yon lè, oke m te just mwen vin montre w sa pou te fè. Ou mèt kite sa ok so ou mèt al repoze demen si Dye ve pou kòmanse travay la. Ok mèsi. Ok ou mèt m te gentan vin moutre w pati kote pou pwòpte an dayè demen si Bondye vle m gentan moutre w tout lakou tout kote nèt pou pwòpte wa kòmanse pou travay pwòpte tout kote ok. Yeah man, kounya la ou pito menm, ou konnen nèg Pa ka vire konsa menn bagay nèg gen ti ledi bagay ou konnen non fò kase yo menn e yo mande sa. Yo menn pandan wap di sa la menn talè a la menn gen youn ki ban m apèl la menn chet menn tèlman map panse avèl epi wè manzè menn ou anlèl menn chet menn se pa wè manzè frè. Epi wè pandan wap di sa la menn ou konn sa gen bagay ou konn sak fèm mal la yon boutèy gwòg m pa gen la. Yo wè la m pa sou anyen la menm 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 m pa sou koulè. Obligaw menn depi wè nou jwenn misye son nèg serye li obligaw nap gen bras la men nou pa Misye di nou lap vini menn paske jodi a la menn nou ta dwe brase menn nou ta dwe fè lari a menn. Li te dim poum kraze la menn m konn kòman bagay yo ye. M gen 3 kap tann mwen dèyè a la menn si yo pa rive sou yo kounya la. Nap rive menn kòb la bay brase. Men pa gen pwoblèm menn e kòman madanm pitit ye menn. Tout moun anfòm man, tout moun anfòm gras a Dye. Bon nou la menm la, nap ranse menm, nap brase lari. Monchè on nèg tankou fòm gen pòtab ou menn men met. Non men ou te chanje nimewo menn. Wi m chanje nimewo. Anben se sa fè map rele w m pa ka jwenn ou. Ey! Chanje nimewo m pa menm konn nimewo w menm. Alèz fòm ka jwenn ou monchè lè m bezwen w. Lè w bezwen m tou fò w ka rele m menm. Ou konprann? Sa toujou rete baz patnè m menm. Men li menm se toujou menm bagay la wi papa. Ah ok pa gen pwoblèm. M ap tou sonn ou ya ou bay. Nenpòt bagay ban m yon bri epi si m jwenn yon movèz nouvèl nan lari a tou, m ap toujou ba w bri pou m di sa k ap Ebyen pa gen pwoblèm patnè. Pa gen pwoblèm non se lè w rive salye madanm. Pitit mwen epi dosye moto a sa pou regle tande. Monchè m ta swete w fè sa wi paske bagay pa pran pa miyè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pou nou travay sou dosye sa plis ke lòt bagay yo pran lari a ou konprann sa m di w la. Pa gen pwoblèm mwen m poze la min. Mwen relax wi la. Jodi a w konn. Mwen ok. Yeah. Yo, kòmandan Benito, sa k ap fèt menn? Kòman w ap bouje menn? Yo, m pa wè w kè m ap sote menn pase ou tèlman aji mal m toujou ap pale w pa koute menn. Kibò w ye depi maten m pa ka wè w menn? Ah monchè menn. Antouka menn m bezwen w nan ti teren foutbòl ki bò lakay la menn rapid vin jwenn mwen pase nèg yo pa jwe baskèt la jodi a menn. Ya, vin jwenn mwen pase m bezwen w. Gon bagay pou m pale ansanm avè w pase gon moto k pèdi la menn fòk nèg yo rekipere moto a menn. Epi ok menn fè sa rapid tande menn. Ok menn. Ou konn kòmandan pa yon jwèt papa. Fè sa rapid. Poze. Ebyen, wi, se yon lòt. Koumanse ede m madanm. Ebyen non, se pa ou menm ki pou di m konsa olè a. Jan lòt ap vin ti monnen ou pa t ban m tansyon sa. Paske nèg poko ka vòlè an jan w pale. Ebyen wi, lè m t ap jwe ti monnen fò di sa vre wi, lè m t ap dòmi.